lèlè woy. Oh ki manman lèlè woy. Bonjou, bonswa tout moun, jodi a mwen kontan avèk ou, se zanmi w Angeline Michel. Mwen pral pale de yon fèy awomatik ki rele melis, ki se yon plant medisinal. Mwen pral konnen jodi a poukisa moun yo itilize melis pou fè enfizyon epi lwil melis. Bon pou moun ki gen pwoblèm dijesyon, moun ki gen pwoblèm yo pa ka dòmi lanwit, moun ki strese. Gen yon etid ki montre lè w bwè te melis 15 jou, li ede w avèk strès. Melis tou, li soulaje moun ki gen pwoblèm kolik, moun ki gen ilsè lestomak, li ede w anpil. Melis ede moun ki gen doulè ki soti nan fwa. Plis, li soulaje w lè w fè enfizyon avèk li, lè timoun gen fyèv, ni lè granmoun gen fyèv. Melis ede w tou lè ou gen pwoblèm nan entesten w, lè entesten w ap mal fonksyone, ou ka bwè te melis, l ap ede l fonksyone nòmal. Melis, ou itilize l pou plizyè doulè, tankou doulè tèt, sa vle di lè w gen tèt fè mal, ou ka itilize tou lè gen dan fè mal, se soulaje l ap soulaje l. Ou ka itilize melis lan tou lè w gen èpès labyal, sa vle di bouton fyèv, l ap ede w lè sa ou ka pase l sou po w, l ap ede w anpil. Ou kapab tou itilize melis tou lè w gen doulè dijestif, sa vle di doulè lè pou dijere manje an. Ou ka gen pwoblèm ipètansyon, lè w itilize melis ou fè enfizyon avè l, li redwi ipètansyon an. Ebyen tou, melis lan, kisa w ka fè avèk li? Ou ka fè lwil avèk melis lan, ou lè w fè lwil avè l, ou ka fè masaj avèk lwil lan. Moun ki alèji avèk melis pa dwe sèvi avèk li. Yon moun tou ka bay timoun tete, moun ki ansent yo pa dwe itilize melis. Gen balònman, yo ka bwè te melis, yo ka fè enfizyon avè l, l ap ede yo anpil. Moun ki genyen pwoblèm ilsè tou, ilsè lestomak lan, jan m te di nou an, pa neglije bwè ti te melis nou, l ap soulaje nou anpil. Ebyen, zanmi m, frè m, mwen remèsye ou menm ki t ap swiv nou. Jodi a nou te pale de melis. M ap di w konsa, pa bliye abòne avè nou, fanmi w, zanmi w, pataje avèk yo, pou yo menm tou yo ka bezwen konnen poukisa melis lan bon. Epi m ap di yon moun ki vle ede nou, li ka toujou pase pa 36 23 44 04, 40 90 57 87, li ka ekri nou sou WhatsApp, oubyen li rele nou nòmalman, l ap ede nou anpil. Lè w pataje tou, se yon èd ou ba nou.